Oh, Stan G, sa k gen menn, mò tris konsa? Debouye la menn. A pa mwen papa, ak gen menn mò tris frè m. Sa k pase? Baby Gang papa menn, m poze m yon fason la menn, m santi m mal alèz ak tèt mwen papa menn. Sa k gen menm, pale a frè w. Lavi a k ap maltrete m konsa, Eddy menn. Kòmsi m gon pwoblèm a lavi a menn. Imajine w baz, gade eta pla men m menn. San pou t fè polis kouche nan pla men m, Eddy. Oh shit man, sa k gen menm? Sa m fè menn? Imajine w lavi a fè m kriye de fwa, l pran manman m menn, li pran papa m. M ret sou yon ponyèt bwa m ap balanse de bò menn. M pa gon kote pou m apiye. Sa rèd wi papa. Imajine w, maten midi swa m ap chache lavi a menn, e tandiske lavi a kanpe devan m nan l pa okipe m menn, e ri l ap ri menn. Poukisa? Kisa m fè lavi a menn? Ebyen se ou pou fokis sou rèv ou yo ye menn, fokis menn, travay. Bon, m pa konprann li menn, travay la, lavi a mande fòk mwen travay, m oblije travay menn, kòm se santiman baz. Men lavi a pa dwe fè m sa menn, se pa mwen ki te gwòs lavi a menn pou l te di jounen jodi a pou l ap fè m sibi konsa menn. Imajine w gen lòt ti jèn menn k ap byen pase, mwen menm gade eta m ye menn m ap fonksyone, m pa, ah monchè, pa gen vi menn. Lè pafwa m mete menm se yon bòz m ta fimen pou m kalkile, kalkile, panse kijan m ta vle reyalize rèv yo menn, men lavi a di non menn. W ap fè reta avè m frè. Yo, santi m abori lò.